Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo an. E se toujou yon plezi pou nou pote ti videyo sa yo pou ou. Kote jodi a, nou pral montre w kòman pou pran nimewo nenpòt moun sou Facebook alèz. Pou nou kòmanse, n ap antre nan Facebook. Lè nou rive nan Facebook, nou prale nan ba de rechèch la anlè a. N ap make non moun ke nou bezwen pran nimewo l la. Mwen menm m pral make non moun m pral pran nimewo l la. Kenlove Joseph, men l ban mwen anlè a la ki se Kenlove Joseph. Ok. Lè nou rive la kounya, n ap klike sou, n ap antre sou pwofil moun nan. Lè nou rive sou pwofil moun nan kounya, nou prale nan plus d'informations sur Kenlove. Ok, lè nou rive la, li ba nou nimewo a ki se 48 58 43 36. Kounya, pou nou anrejistre nimewo sa sou kont, sou telefòn nou, n ap peze l. Ok. Kounya la, pou nou wè si nimewo a anrejistre sou telefòn nou, n ap fè bak, nou prale nan kontak. N ap fè bak. Nou prale nan kontak, kontak. Ok, men nimewo a ki se 48 58 43 36. Deja, si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènye videyo m yo. A la prochèn.